Nou sonje lè m te ap fè mesaj la, se te la m te kanpe. Mwen te vin di nou, Milo pa ka on vil ki gen gwosè bagay sa yo ladan l, epi pou m tande moun Milo pòv. Mwen vin anonse nou. Mwen vin anonse nou, 8 mwa apre pouvwa nou sot ban mwen an, m vin anonse nou ke Teleferik mwen te di Okap la. Mwen te di ke fòk Milo gon teleferik. Lè touris bezwen ale vizite Sitadèl, teleferik la l ap nan kote wout, se Baryè Batan se sa? Kote wout lan rive, wout ki pase, ki soti Kan Lwiz la, wout ki pase Lakil la, kote l rive a, wout sa pral fini, l manke 8 kilomèt, m bay lòd fò 8 kilomèt sa fini. Pou ke gen 2 fim entènasyonal k ap travay, 2 antrepriz entènasyonal k ap travay sou teleferik la. An 2018 la, fò teleferik la kòmanse pou ke jèn ayisyen ki bezwen vin vizite Sitadèl, etranje ki bezwen vin vizite Sitadèl, menm jan anbasadè a sot di m talè a, li vin nan Nò, men li poko konn Sitadèl la. Cheval yo ap toujou la, wi. Ap toujou gen cheval k ap monte. Men fò n soutni cheval yo. Fò nou genyen yon transpò de mas. Jan m te di l pandan kanpay la, nou pa ka gen gwosè bagay sa a la. Sitadèl ke le roi bâtisseur, wa ki modèl mwen an, Henri Christophe, nèg ki te konn lòd la.